cheri, ou lakay manman. Welcome to America! Vwazin, ou ka fè yon ti chita wi. Ah vwazin, m konnen. E la m ye, m pap tèlman rete non, lòt fwa vwazin. Fè yon ti chita, ou wè mwen gwosè sèvis sa, w al dèyè pitit lè èpòt la avè m. M ap vin wè demwazèl la ankò. Kite m ale. M gon bagay m pral fè la, n ap wè ankò. Kòm li pa nan kay la. Konsa menm. Pa gen pwoblèm cheri, m ap tounen, ok? M ta fè nou fè konesans kanmenm. Non? Pa gen pwoblèm. M ap vin wè l. Tande? Ebyen ok. W a ekri m. M ap ekri. Ou konnen kay pou ou. Ok vwazin. Ok. Cheri, bon m al met malèt la nan chanm pou ou. Dakò manman. Sa w panse? Ou vle m tou al montre w chanm ou? Bon wi, poukwa pa, m a tou repoze m. Ok. Wi cheri, jan m di w lan, m vini la avè w pou w ka kòmanse mache, pou w ka kòmanse konn peyi a. Ou twouve ti pak sa a li bèl? Ya, li vrèman bèl wi. Gen ti frechè tou. Li vrèman bèl, enteresan. Aprè sa, kilè n ap konprann peyi sa? M wè tout bagay alanvè. Ou pa bezwen enkyete w cheri, w ap konprann. Pezape, jodi a, menm jan m mennen w la, se konsa m ap mete w chita, m ap esplike w tout bagay. Epi w ap rive konprann. Se yon pakèt, yon pakèt istwa. M espere ou renmen pak lan. M rete kwè m ap ka vin detann mwen la sa m ta wè. Ok. E pale m kòman w te ye Ayiti an. Gade yon bèl pitit fi m gen. E avè w m sanble manman. Yeah. Ou konnen w te vrèman manke m. Te manke m tou. Viv san manman m bò kote m se pa yon bagay ki bon non. Ou mèt di sa fò. M santi se yon gras Bondye fè m mete pitit fi m nan anba vant mwen jodi a. M santi m an sekirite avè w tou. Ok. Manman w ap fè tout sa k depan de li pou l pwoteje w kòm toujou. Ok manmi, m konte sou ou. Yeah. Sa w wè? Ou renmen pak la? Ya, m renmen l. M tèlman renmen l. Epi l pa lwen nou tou, m panse ke m ap ka vin la tanzantan lè m pa fè anyen. Ok. Menm jan m mennen w la jodi an, m panse menm si l pa fasil, m ap fè efò, menm si se chak semèn, pou m al yon kote diferan avè w. Yon fason pou kòmanse konprann peyi a. Jan m wè peyi sa a ye la, konbyen tan m ap pran pou m konprann li tou? Pa enkyete w cheri. Li pa gen yon kantite tan. De jou an jou, ou konprann, w ap abitye avè l. Paske Amerika yo pale w la, se vrèman pa Amerika sa. Pa enkyete w, de jou an jou, w ap konprann. Ok. Oh, pye w pa fè w mal, fò nou ta fè yon ti chita wi. Nou ta chita vre wi. Bonswa madam Widoo. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Ok. Wi, ou anfòm? Ou te nan zòn nan? Yeah, m te nan zòn nan la. E m wè w la, m pa ezite vin salye w. Ok. M fè w mennen pitit fi m vizite zòn nan, ou konnen fòk mwen mache avè l. Ah wè, se trè byen. Lè w mache avèk bèl pitit fi w, se byen. Bèl bagay. Yeah. Cheri. Manmi. Sa w gen konsa? Anyen non, m konnen m kanpe lontan. M just simple. M ta pral fè yon ti chita avè w men kòm Jilèt vin salye nou, m pral gade si m ka jwenn yon kote pou nou chita, epi tou m ap retounen. Fè yon ti pale avè l. M ap tann ou wi. Ebyen ok. Jilèt? Ebyen ok madam. Ok. E m ap tann ou la. Dakò. Non cheri. Wi, sa va. Sa va? Yeah. Felisitasyon baby. Ou vrèman nice. Mèsi mesye. Sa k fè w bèl konsa? Bon Bondye, Bondye k bay bote. Antouka, Jodi a se yon bon chans wi, m toujou wè w se vre lakay la, nan kay la, manmi, nou pa janm gen chans pale. M kontan wè w wi. Ok. Apre sa, sa w panse si m ta fè yon ti pwomene nan pak la, pandan manmi poko vini an, sa w panse? Si manmi vin la, l pa jwenn mwen. E la l kite m, m pa menm gen telefòn nan men m ba li. Ah, ou pa bezwen enkyete w, m la avèk ou. Si manman w pa la, m ka mennen w lakay ou, deja ou konnen m pa nan afè avè w. Men nou ale. Alèz, rilaks, ann ale. Ok, w ap resi kenbe men m. Wè la bèl kote, hein, ou renmen peyi an? Bon, m poko byen konn peyi an. Ok. Jilèt. Wè jan l ap rele m nan. Piga di m ap ba l pwoblèm non. Jilèt. Jilèt! Manman, e pa Jilèt non. Di? Wi. Oh, cheri, kòman telefòn Jilèt la fè nan men w? Bon manman, epa w pati kite m sou plas la avèk Jilèt. Men Jilèt se nan otèl li mennen m wi. E vre? Oh, sa di m. Ou panse w pa janm tounen? Men cheri ou pa timoun piti, èske nan otèl la sa w genyen? Èske pinèz mòde w? Li ba w kou? Oh. Èske w grangou? Oh. An yon moun pou m li mennen m nan otèl, ou pa konnen nan otèl wi m pa t gen reyinyon avè l, se pa nan lòt state men ou pa konnen lè yon nèg mennen, sitou pou gason ayisyen lè yo mennen w nan otèl kisa sa vle di? Konsa w kal? Men cheri, si l pa ba w kou, ou pa grangou, se pa nan lari l mennen w, ou di nan otèl li mennen w. Kidonk, ou an sekirite. Kòman m an sekirite a? Mesye a kòmanse ap manyen m yon jan m pa konprann ou menm ou twouve m an sekirite? Ah Juliette, pa enkyete w cheri. Menm si l manyen w sa pa anyen. Juliette, èske m pa t pale avè w? Relax. Ok, lè w vini n a pale plis. Relax. Kòmsi w p ap vin chache m kote m ye a, m pa gen machin, m pa konn anyen, telefòn mwen nan men w, m pa konn anyen nan peyi. Konsa w di m relax lè m vini. L ap mennen w vini cheri. L ap mennen w vini. Li pa move moun, m te di w sa deja. Oh oh, genlè pito e lapolis m te rele olye m te rele w. Cheri, relax. M ap chache yon jan m defann mwen. Oh. L ap mennen w vini. Ou ta pase m ni, li pa bò kote w lan? L ap mennen w vini, pa enkyete w. M konnen l. Li se yon bon moun. Li se yon bon moun pandan l mennen m nan otèl sa pa di w anyen, li se yon bon. Ebyen ok, genlè e te kondisyon menm avè l manman. L ap mennen w vini. M ap tann nan, m ap tann nan, tande. Ok. Li mennen l nan otèl. Li genlè jènjan, wi. Kòman distrè konsa? Ou pa bon la, ou peyi pa menm bon menm ou distrè konsa. Ah, kòman pa fòt mwen cheri. Kòman nou ye? Ou anfòm? Ya, m anfòm. Bon. Cheri, ou konnen m te gen pou m ale. M fini pa konfime jou a, m prale mèkredi si Dye ve. Wè demen? Jodi a ki jou li ye? Jodi lendi. E jodi a swa l di m sa? Mwen te konnen m gen pou m ale. M te konnen, men. Sa p ap chanje anyen. Ou kwè ke l p ap chanje? Ya. Se sa m konnen ke gade depi moun nan kite peyi a, li gon sèl. Ou di kisa ke l kite a, moun ki te nan vil la, li bliye l. Moun sa gentan pa bon pou li ankò, li di tout pakèt bagay. Men èske l ap konsa mwen ansanm avè w? Cheri, m pwomèt ou ke l p ap konsa pou m avè w. Ok? Dabò ou gen pou antre, m ap tann ou pou vini, m ap fè tout sa m kapab pou m tann ou pou vini. Ou se moun pa m nan, nou ansanm lontan, se pa yon vwayaj ki pral kraze relasyon nou, sa se si. Ok. Sa w gen w gade m konsa? Sa m di w la se vre. Ou di sa m gen m gade w konsa? Ya. Sonje ke tout mizè, kalamite relasyon nou an, èske yon vwayaj ke w kite peyi a ki pral kraze relasyon an? Sèt m konnen m gen pou m gen fil pou mwen, m gen pou m antre, men èske an atandan ke m poko vin jwenn ou an, èske pa gen bagay k ap chanje? Ou konnen ke m renmen w anpil. Poukisa w panse negatif konsa cheri? Mwen se pou ou, ou se pou mwen. Ann kite bagay sa ok. Kounya la, m pral pati. Tan se pou nou l ye, pou nou fè kè nou kontan, pou nou enjoy nou ok. Humm. Sa w genyen? Ou deranje paske m di w men kilè m prale, e ou te gentan konnen m prale deja, se pa yon bagay ou tande pou la premyè fwa. Relax! Mete gason sou ou, sak pase w la? Oh, cheri, ou chita? Sa gen w tris konsa? W ap gade m mal, m ap pale avè w ou pa reponn. Sa k pase? Ou vle konn sa m genyen? Men wi cheri. Pale Kòm se ou menm ki te kole m a nèg lan, m ansent. Kisa? Mwen ansent! Pitit mwen ansent? Waw! Sa vle di ou pral fè ti ameriken. E pa e kontan ou kontan manman. Sa w te vle m fè? Nèg sa tèlman gen lajan ou ansent pou li, ou pa kontan tou, anplis ameriken, amerikèn, oh mon Dieu! Manman m di w m gen mennaj Ayiti. Nou pase anpil mizè ansanm, lekòl, dis dat. Pandan w vin la di m, ou gen chanm ou, ou gen tout bagay. Nèg Ayiti a, li menm ki voye peye yo pou ou? Isi America se lajan wi ki konte di m, lajan. Ou genlè pa konprann. Men w se manman m, ou antre m. Mwen bravo paske w kontan, ou gentan di jilèt sa? Ou ansent ou di m. Se ansent la ki enterese w, se li menm ki konte pou ou, mwen menm se pa t sa m te vle non. Kilè m vin isit m gentan nan ansent nan pral fè pitit la? Ou pral fè ti ameriken. Èske w gentan di jilèt sa? Fò m ta rele jilèt. Ou gentan di jilèt sa? Reponn! Oh mon Dieu! On ti fi. M manke bliye si se manman m ou ye wi. Wè m manke. Waw! Ou chanceuse hein! Sa vle di se manman m ansent m ansent m fèk vin nan yon peyi wi. Lè w pale m de jilèt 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 sa. E si l pa yon bon moun? E si m al viv avè l li tonbe maltrete m? Kounya la pral vin tounen lakay ou wap fout mwen deyò a tout pitit la wap vin pou katastwòf sa pou mwen. Bil yo pa bezwen konn ni bon lajan ni move lajan depi yo peye. Jilèt gen lajan se sa ki enpòtan. Chéri. Chéri. Wi. M panse mwen tout ap bon ou pa tap vin wè m vre wi. Kòman sa? Dat ou vin ou pa janm vin wè m. A ou konnen. M ap gentan vin wè w ou konnen. Lè w fèk antre gen yon pakèt bagay ou gen bagay pou te jere, m te fin jere l apre sa m vin wè madanm mwen. Te manke m non. Ok. M kontan wè w, m kontan wè w. M kontan wè w tou wi. Mwen ti jan flou. Sa k pase? Nan kisa w flou a? Pandan 5 mwa. Sa w sot manje la? Cheri, se jan w wè a, sa w wè a, se sa l ye, men. M te sot Ayiti konsa? Ou bliye valè moman nou te pase avan m te vini? Ou serye? M ap pale avè w. Èske w serye? Cheri, gon pakèt bagay ki pase. Ki pakèt bagay? Ki pakèt bagay? Di m. Wi, mwen ansent. Wi, epi. Epi, ou ansent pou kiyès? Pou ou. Cheri, pou m di w verite, m fini, manman m fòse m, li fè mwen avèk yon lòt nèg, men se pa t volonte m. Manman w te fòse w, pa vre? Kot pwomès ou yo? Kot sa w te jire pou mwen yo? Mwen fèb, vini, mwen fèb. Sa w te vle m fè? Tout sa m fè, sa m fè, tout sa m fè. Dakò.